la famille, kòman nou ye? Se toujou yon plezi pou ti koze sou sante gwosès antre lakay nou avèk yon lòt videyo. Nan videyo nou jodi an, m pral pale sou koze dan kay bebe yo. Byen ke mwen fè yon videyo deja, mwen pale ansanm de siy avèk sentòm ke bebe a kapab prezante lè ke l ap fè dan. Nou kapab ale gad videyo sa a. Men nan videyo sa a, m ap pale sou nan ki mwa ke ou kapab wè bebe fè tèl, tèl oubyen tèl dan. Pa bliye lè w fin gad videyo a, pou w pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi. Se sèl mwayen ou kapab ankouraje m pou m kontinye avèk travay la. E si w poko abòne, abòne avè m, ou p ap regrèt. Avan m ale pi lwen nan videyo a, mwen vle fè w konnen manman, chak bebe gen ritm yo. Sa vle di, se pa paske vwazen an, pitit li te fè dan trè bonè, pou pa w la tou, ki poko fè dan, ou oblije ap enkyete w, w ap bay tèt ou pwoblèm, w ap sakaje lespri w paske bebe poko fè dan. Chak timoun devlope yon fason diferan. Chak timoun travay yon fason diferan. Sa ka rive ke li fè l bonè, e konsa tou, nou kapab remake ke bebe pa w lan retade nan lè ke li travay yo. Sa, se pa yon pwoblèm. Bebe yo kapab kòmanse gen 2 ti dan sa yo, ke nou rele ensiziv lan, apati de 6 a 8 mwa. Se 2 premye dan k ap parèt kay timoun yo. 2 ti dan sa yo, pa kite men w pwoche ladan yo. Lè timoun nan ba w mòde avèk 2 ti dan sa yo, ou jwenn. Bebe yo kapab kòmanse genyen 2 ensizif anlè yo apati de 8 a 10 mwa. Lè ke ti dan sa yo kòmanse parèt, li vrèman enpòtan pou ke nou kòmanse avèk bwosaj lan. Paske sa fasilite ke dan yo toujou rete avèk kalite, pa bliye ke timoun nan ap manje e timoun nan ap alete, donk dan yo kapab vini jòn oubyen tou yo gen lòt ti koulè ladan yo. Li enpòtan pou nou kòmanse bwose yo imedyatman ke dan bebe yo parèt. Fòmasyon dan pran 8 jou sèlman. Si ke nou remake ke timoun nan ap grate jansiv li, nan 8 jou dan an kapab sòti. Èske nou la? Si ou rive jiske la, sa montre m ke ou apresye videyo a. Pa bliye pataje l sou stati WhatsApp ou, oubyen sou Facebook, oubyen avèk yon fanmi, oubyen yon zanmi. Bebe yo kapab genyen 12 an. Si ou rive jiske la nan videyo a, sa montre m ke ou te apresye videyo a. Pa bliye pataje l sou stati WhatsApp ou, oubyen pataje l sou Facebook, oubyen avèk yon fanmi, yon zanmi. Bebe yo kapab genyen 12 dan apati de 1 an jiska 14 mwa. E timoun yo ap fin genyen tout dan yo nòmal lè ke yo rive nan 3 zan. Se sa m te pote pou nou jodi an. A la pwochèn.